kesyon sa a, mwen ta renmen di moun ki swiv mwen yo sou platfòm sosyal mwen yo, ke mwen wè kòmantè yo, kote yo klèman eksprime enpasyans yo, kote yo klèman di ke se pa moman pou pale anpil, pou konvèsasyon, eksetera, men de preferans ke se moman pou nou pase a laksyon, paske yo ekstrèmeman fatige pa rapò a sitiyasyon ke yo ap viv chak jou nan peyi Dayiti. Mwen vle fè yo konprann klèman ke pe enpòt sa n ap antreprann kòm demach pou mete men a la pat, byen si, m panse ke l mande yon planifikasyon ke l'on veuille ou non. Donk, wi, n ap met men a la pat. Wi, fòk sa chanje, tankou m toujou di nou. Wi, gen de planifikasyon k ap fèt pou sa. Men, lè m gen de ti moman de poz, mwen pwofite reponn a kesyon ke n te poze m lè m te fè ribrik Poze m on kesyon sou Instagram. E mwen te tyen aske, byen si, kontrèman a Leta ki pa janm tande kri pèp la, ki pa janm tande revandikasyon, ki pa janm konn ki bezwen ke pèp ayisyen an genyen, mwen tyen aske mwen pwouve nou ke wi mwen li nou, wi m tande nou, wi ke mwen resevwa, byen si, tout doleyans e ot ke n voye ban mwen. Mentnan, pa rapò a kesyon ke youn nan moun ki swiv mwen sou platfòm sosyal mwen yo poze m, dabò li di m ke li sipè kontan ke m ap entèraji avèk piblik la. E dezyèmman, li mande m èske m pa pè ekspoze laverite. M panse ke jodi a n ap viv konsekans 39 an, ou menm plis, men omwen 39 an de mansonj. Il est grand temps, vrèman, gran tan ke laverite wè le jou an Ayiti. M s on moun ki renmen istwa, tankou m toujou, tankou m pa kache di nou l. Pou ke yo te ka chanje ladòn, chanje le cours de l'histoire ki pral mennen a endepandans nou, li te evidan ke te gen on pacte de vérité ke zansèt nou yo te siyen antre yo. On pacte de vérité, poukisa? Paske yo te oblije, de manière très crue, ekspoze sa yo t ap viv au jour le jour e pran desten peyi an pour le bien collectif, men toujou au nom de la vérité. Pami tout moun ki te akize, pami tout moun ki te temwen okilè, tout moun ki te gen yon rapò de prè, de lwen, ou menm de trè lwen avèk asasina prezidan Jovenel Moïse, m kapab di w ke li te enpòtan ke gen omwen on moun ki ekspoze laverite. Paske nou ka wè klèman ke sistèm jidisyè peyi a sòti on dokiman, on òdonans de mansonj. Ou ka rann ou kont ke plizyè jounalis ki te montre ke yo t ap fè yon ankèt swadizan, yon ankèt jounalistik swadizan sou asasina prezidan an, fè tout tan ap ba nou manti. Kominote entènasyonal lan kounye an ki te patisipe swadizan nan yon ankèt konjwent avèk peyi Dayiti kache laverite poutèt kisa paske yo mete sou sele, klase top sekrè tout sa yo jwenn kòm enfòmasyon sou ankèt prezidan an. Menm kominote entènasyonal lan, tankou m eksplike l nan dokimantè mwen yo, ki al kay prezidan an, ki kase biwo prezidan e ki kase kay prezidan an, pandan ke yo anpòte avèk yo tout evidans ki te ka genyen, e menm efase sa yo pa ka ale avèk. Donk li evidan ke menm la communauté internationale est en train de nous mentir. Donk, mwen jije ke gen on devwa anvè le pèp ayisyen ki se on devwa de lui donner la vérité sou sa k te pase, ce que mwen menm mwen pran responsablite m pou m fè. Je suis un militaire de formation. Un homme vertical. On asye inoksidab. Mwen dwe pèp la laverite e pèp la ap jwenn verite nan men m. E pou moun ki petèt gade de videyo kout yo de preferans de mwen menm e ki pa al gade videyo sou asasina prezidan Jovenel Moïse, mwen envite yo fè l paske gen anpil nan nou k ap poze m de kesyon kote li klè ke se paske moun yo pa t al gade jisteman dokimantè yo ki disponib sou YouTube. Donk, mwen envite yo fè l paske avè m se la vérité et ceci sur toute la ligne.